Hello mes amours, kòman nou ye? Mwen rete kwè nou anfòm. Mwen te pase pou m salye nou, pou m jis mande kòman nou ye. Kòman nou ye, mwen rete kwè nou trè byen avèk Jezi. Mwen te pase pou m te salye nou e mwen rete kwè nou anfòm. Mwen pase nan vil la la, mwen vin achte yon bagay nan lòj lan, m vin achte ti flè pou mete bò tèt mwen, paske mwen renmen mete ti flè. E gad sa, si l menm koulè avèk mayo ki sou mwen an. So, li pa menm koulè, mayo a pi fonse. Mwen bezwen yon lòt. Nou konnen fò m pase salye nou. Kòman nou ye? Ban m gade sa ankò. Èske l menm koulè avèk mayo ki sou mwen an? Non, yo pa menm koulè. Mwen ap chèche yon lòt. Ok. Mwen rete kwè nou anfòm. Mwen te bezwen salye nou. Mwen te jis pase pou m mande nou kòman nou ye? Èske nou byen? Èske nou anfòm? Mwen rete kwè nou anfòm e nou byen. Mwen jis pase pou m di nou ke ou menm ki ta bezwen wè m ap danse bèl mizik evanjelik, ou kapab pase abòne avèk chanèl mwen an, epi like, pataje, epi kite yon kòmantè pou di m kisa w panse, èske ou ta renmen wè mwen menm k ap danse nan mizik evanjelik? Ou menm ki ta bezwen wè m ap danse nan mizik evanjelik yo, ou gen yon sèl bagay pou fè, ou gen pou abòne avèk chanèl la, aprè sa w ap jwenn tout sa m ap pote pou ou nan mizik evanjelik yo. Pase abòne ansanm avèk mwen sou chanèl mwen an ki se Sherlande Charles. E se konsa w ap jwenn tout ti videyo m ap pote pou ou. Mwen rete kwè w ap fè sa, paske mwen renmen w anpil e mwen rete kwè ou menm ou renmen m osi. Se sè ou, pase ban m yon like, abòne avèk chanèl la pou w kapab jwenn tout ti videyo m pral pote pou ou. Ou menm ki ta renmen wè m ap danse bèl mizik evanjelik, ou kapab abòne avèk chanèl la, epi w ap jwenn mwen k ap danse bèl mizik evanjelik m ap pote pou ou. M ap pote bèl dans pou ou, m ap pote bèl koregrafi pou ou. Ou gen pou abòne avèk chanèl la, aprè sa, w ap jwenn tout ti dans m ap pote pou ou yo. Antoulèka, pase abòne avèk chanèl la, pa bliye, ban m yon like e kite yon kòmantè pou di m kisa ou panse. A pour la prochaine, m ap pote bèl mizik evanjelik pou ou. Tchao! Mwen nan lòj la, m ap achte kèk ti flè pou m mete nan tèt mwen. Dakò? Tchao!